Les yeux de l'un et de l'autre s'ouvrirent. Ils connurent qu'ils étaient nus, et ayant cousu des feuilles de figuier, ils s'en firent des ceintures. Alors ils entendirent la voix de l'Éternel Dieu qui parcourait le jardin vers le soir. Et l'homme et sa femme se cachèrent loin de la face de l'Éternel Dieu, au milieu des arbres du jardin. Mais l'Éternel Dieu appela l'homme et lui dit, Où es-tu? Il répondit, J'ai entendu ta voix dans le jardin et j'ai eu peur parce que je suis nu et je me suis caché. Jodi a, nou konnen byen se yon jou ke nou menm nan legliz Reskape nou rele li, se yon jou ki pote espwa, a hope day. Ebyen, nou nan yon ti pale, n ap ankouraje w pou fè w konnen ke lè Adan avèk Èv fin peche e Bondye t ap chache yo, sa pou nou sonje se ke malgre yo te peche, Bondye ale al chache yo. Paske yo te koupe relasyon an yo menm avèk Bondye akoz dezobeyisans yo. Ebyen, se konsa, si ke nou bezwen bay espwa nan lavi nou, nou bezwen bay espwa nan fanmi nou, nou bezwen bay espwa nan anviwònman nou, nou dwe panse avèk sa. Nou dwe panse avèk kominikasyon nou, konvèsasyon nou a Dye. Sa vle di, priyè nou. Labib di nou dwe priye san sès. Pou moun ki kwè nan Bondye, pou moun ki se disip Jezikri yo, yo toujou ap pale, ap konvèse ansanm avèk li. Pou yo konnen kijan yo dwe viv, pou yo konnen ke yo pa dwe fè anyen san li menm. La a, n ap rete sèlman nan vèsè 9 la. Letènèl, Dye l rele lòm, epi l di, kote ou? M ap lanse apèl sa a pou nou di avèk tout moun jodi a ki gason, ki kwè, ki di ke yo kwè nan Bondye, ki di ke yo se disip Jezi Kris, ki di ke yo kwè nan la parole de Dieu, ki di ke yo kwè ke yo sove. Men kijan relasyon ou ye avèk Bondye? Kijan entimite a ye? Kijan pale w avèk Bondye ye? Kijan dosye fanmi w, kòman w jere sa? Èske w pale sa a Bondye? Dosye nan djòb ou, kòman w jere sa? Dosye nan anviwònman w, nan fanmi ki elwanye yo, kòman w jere sa? Bondye ap tann ou. Apèl la, se kisa l ye? Où es-tu? Kote w ye, lòm? Ki kote w ye? Bondye bezwen w. Li rive menm nan tan kote ke pou nou chache prezans Bondye pi plis ke n te konn fè avan. Paske avèk prezans li, premye bagay n ap jwenn, n ap jwenn lapè. Dezyèm bagay n ap jwenn, n ap jwenn revelasyon. E twazyèm bagay n ap jwenn, n ap jwenn kè kontan. W ap jwenn lapè, kote ke menm lè bagay yo ta boulvèse, men nan prezans li, nan bèkay li, w ap jwenn lapè, w ap jwenn yon refij lakay li. Wè li, se ke Bondye vle pou nou toujou genyen yon kominikasyon ki pa janm kanpe. Mesye, kote nou? Gason ki di yo se gason yo, kote nou? Nenpòt kote ou ta ye nan mond lan, kote ou? Èske ou genyen yon bon relasyon avèk Kreyatè w la? E se sa ki pral ede w pou rive dekouvri ki moun ou ye. Paske anpil fwa, nou panse nou fin rive, nou konnen anpil, oubyen nou konnen twòp bagay, nou pa bezwen Bondye. Malgre li revele l a nou menm atravè Pitit li Jezikri, ki te mouri pou nou menm. Ki fè ke jodi a, si nou kwè nan li, si nou di nou renmen l, nou vin disip li e pitit li. Pandansetan, genyen yon tan frèt, genyen yon absans, genyen yon moman ki tankou te ka di blakawout nan relasyon sa ou menm avèk Bondye. Labib di konsa ke Bondye kreye lòm a imaj li, ak resanblans li. E l kreye nou pou nou kapab jere latè. Sa sa vle di? Anvan ke pou al eseye jere latè, eseye jere pwòp tèt pa w. Eseye jere konpòteman w, eseye jere panse w, eseye jere pawòl ou, eseye jere dezi w, eseye jere emosyon w, eseye jere kote ou vle ale. Eseye jere anviwònman imedya w, fanmi w, lakay ou. Gen moun ki te kapab di, a mwen menm m pa ko marye, m pa twò gen bagay sa, se jis, ok, nenpòt kote w ye a. Kisa w vle fè? Kòman w vle fè l? Èske w vle fè l avèk pwòp fòs pa w? Èske w vle fè l avèk entelijans pa w? Oubyen w vle fè l avèk èd ke Bondye li menm li vle ba w? Maten an, m espere ke ou panse avèk sa nan jou espwa sa a. Bondye pote espwa lè ke nou konprann relasyon nou avèk li e nou konekte avè l, e n a pral jwi espwa sa a. Gen yon chan ki di, lè Kris vini, pwisans Satan fin brize, dlo nan je nou siye. Wi, lè nou vin bò kote l, nou jwenn lapè, nou jwenn revelasyon, e nou gen lajwa. Ke Bondye ba w lajwa pou w kapab jayi lajwa sa a nan fanmi w, tout kote w ye. Mesye, kote nou? Kote nou ki ap rete ajenou devan Bondye? Kote nou ki ap leve men nou pou nou di Bondye mèsi? Mwen renmen w anpil. M kontan paske w t ap tande nou. Ke gras Bondye avè w.